k ap koule. Sa son lwil pinèz. Alèz! Ou konprann sa w di a? Sa w di la, repete sa w di a ankò. Fè misye desann. Bondye beni m. Fè misye desann. M konn Bondye beni m deja. Fè misye desann. Kisa w? Fè misye desann. Yo, w ap bay tout sa k sou ou, rapid. E pou anyen m p ap pran machin nan, w ap bay telefòn, w ap bay tout sa. M konn Bondye beni m deja. E frè legliz ou ye? Oh, misye frè legliz li genlè ye. Fè misye desann, fè misye desann. Wè, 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 wè. Avanse, avanse, avanse. Ah, ou pa fini. Avanse, monchè. Avanse, monchè. Ou pa gen pwoblèm, frè m. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen tout. Wè, wè, wè. Pa gen pwoblèm, mesye. E ti jèn nou ye, m ka konprann bagay yo pa bon. Men sa n ap fè a, n konnen n ka chanje, mesye. M ap ban nou. Ban m di nou, mesye. Frè m, antouka, mesye, m ban nou tout sa m te genyen deja. M ap ban nou sa, si nou vle, n al li l. Nou pa gen pwoblèm, nou mèt al ak tout sa m ban nou yo. Sa sa ye la? Sa se yon bib li ye. Si w vle, ou fèk fè yon erè la baz. Ou ka li l. Ou fèk fè yon erè la. Si w pa vle, bon, kòm se pran m t ap pran tout, ou mèt jete l. M pran tout mwen menm. Ok men. Ou kwè sa bon? M p ap ret la frè m, nèg la ban m yon bib, yon bib frè m. Yo, moute machin nan. Ap fout, ap pale anpil, ap pale anpil, wè men, moute machin nan. Pa gen pwoblèm. Lage, lage pye w, lage pye w. Ok men. Lage pye w, lage pye w. Bondye beni nou, tande mesye. Fè rapid, fè rapid, lage pye w. Ok man. Yo, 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 talè, talè, m poko ka ale non men, an m wè misye ap vire anlè a toujou. Yo, nèg la ba nou bib men. Nèg la, yo, ann remèt nèg la bagay li tande frè m. Epa, wè m fin fon kou kounya w remet bagay la. Yo, n ap remèt nèg la bagay li. Epa misye ap di la menm. Paske sa nèg la di a la menm li enpòtan. Ou pa tande ki mo nèg la di w la? Bon nèg la ba n bagay yo epi l di Bondye beni m. Bondye beni m deja, si Bondye pa t beni m m t ap ka fè kou sa. Bondye beni w deja non frè m. A tout kou n fin, ann remèt nèg la bagay li tande. Mwen a tout kou n konn fin fè yo men kounya la Bondye pa beni m deja. Epa mwen k konn fè kou avè w. Sa vle di w ap remèt li? Bon e mwen k konn fè kou avè w. Si w wè m tande, si w, nou pa konn fè kou deja? Si w wè m di w ann remèt, se ann remèt men. Ou kòmanse nève m. Si w wè m di w ann remèt, ann remèt. Kèt men, ou kòmanse nève m. Yo, sa pa yon jwèt men. Bib la w wè a la pa yon jwèt men. Ann fin fè kou sa la, n va remèt tout sa n pran yo. Ret poze w. Ou pa janm konnen si n remèt nèg la sa sa k ap gen dèyè l men. Ann remèt nèg la bagay li menm. Ann ale. Monchè, wè sa w remèt mwen la menm. Sa k pase mesye? Remèt misye ban mwen. Non mesye, m ban nou yo. Non, ou mèt nou fè w kado. Paske si w se yon frè legliz e sa w chwazi fè, ou chwazi remèt nou bagay yo konsa, anben nou pote w kounya la. E sesi, menm zam yo nou ka remèt ou, paske nou ta renmen pran chemen legliz ou pran. Oh, béni soit l'Éternel. Chemen legliz ou pran, nou ta renmen pran chemen legliz la. Bon, depi jodi a la mwen menm, sa pa Non monchè, ou pa bezwen ba li. Nou mèt ale. Non, non, nou mèt ale. Nou mèt ale. M ap bay pa m nan frè m, sa pa gen anyen ladan. Mèsi zanmi. M ka ba ou frè pa m. Wi, si n vle remèt zam yo, mesye. Non, m ka remèt. Sa p ap nan menm jounen jodi a. M pa remèt pa m nan men. Mèsi zanmi m. Mèsi zanmi m. Enben, pa gen pwoblèm. Bondye beni w frè m. Kounye a e frè nou ye. Frè nou ye. Pa gen pwoblèm. Ou ban m chemen legliz la pou m vin legliz. Bondye beni w. Ok. M swete w remèt zam pa w la. M ap remèt li frè m. Pa gen pwoblèm. Ok zanmi m. Bòn wout. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou menm ou pa remèt pa w la, sa e nan mouda w. Tafya bon, n ap kite tafya. Ok. N ap kite tafya. Tafya twò dous non, m ap jete boutèy, m ap jete po a tou nou fè m pran dènye kou. Ah. Enben ok. Kounye a m ka remèt ou. M ap pran dènye kou m jete galon an. Mwen m ale paske w te kenbe zam pa w la, m pa konn jiska prezan si w ak pa zam pa w la. Jisteman, tout ti jèn ki gen zam nan men yo a, zam nan p ap itil ou anyen. Jis ann fè yon prèv de sajès. L ap enpòtan si nou chak pran yon sèl inisyativ. Ann bay tout sa k pa bon yo plas yo. Tout sa k pozitif yo, ann ba yo plas yo. Lè sa a n ap gen yon lòt imaj de yon lòt Ayiti. Mesaj Richard. Zayoutube, baw!